tout bagay parèt devan, e mwen pral nan, m al nan reyinyon, m al nan tout bagay. Salut tout bèl moun mwen yo, kijan nou ye? Non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen ansanm avèk yon lòt diferant videyo pou m. Videyo jodi an, se yon ti vlog, jan w ap gade a la ou ka wè mwen nan machin. Men kisa k ap genyen nan vlog lan, e m prale fè yon photoshoot m te vle fè, men nou deja an reta, m nan wout, m ka pa montre nou tout pati sa non, men m ap pran kèk ti bagay pou nou rete branche ansanm avèk mwen pou nou ka wè kòman jounen an fini. Lè m desann machin nan, mwen rive kote a, m ap montre nou ki rad mwen mete, sa m mete a, men nou konnen li kòmanse pral fè frèt pa bò isi, nan Boston. M mete swèdè sa sou mwen, just pou ti van frèt la, li poko vrèman frèt non, jan nou ta panse a, men deyò a, ou pa ka soti avèk lestomak ou nenpòt kijan ladan li. E sa m ap montre nou outfit mwen, kòman m ye, èske m rad la li fè m byen oubyen si m vin pi bèl tifi. Sot Channmas fè foto. Yes guys, nou sot Channmas, nou sot fè foto, nou sot fè de seri bèl pòz foto. Kiyès nan pòz yo te plis renmen bebe? Tout pòz yo te bon. Tout pòz yo te bon? Ok. Mwen menm te plis renmen sa avèk bagay nwa a. Paske ou konnen mwen renmen bagay ki kale kò anpil. Se sa k fè sa. Yeah. Apre sa, kisa w te vle di ankò? Kisa nou gen pou n fè? Sa n gen pou n fè cheri pandan jounen an? Anyen. Nou pa pral achte bagay la ankò? Wi, wi, kisa ankò? Ok. M gen pou m al Dorchester, m te vle ale kay grann mwen an. Èske w toujou vle al kay grann mwen an? Wi, ou te toujou prale. Ok. M pral kay grann mwen an. Men m te gon bagay depi Ayiti, yo te ban m pou m bay moun kay grann mwen, m potko janm bay li. Ou gon mwa depi w sot Ayiti? Ya, m gon mwa depi m sot Ayiti. Kounya la m pa konnen, èske w panse m ap wont? M pa konn si m ap wont timoun a si m p ap wont, dèske m pa janm bay bagay yo, men bagay yo. Si w gen nen w ap wont. Bagay yo toujou lakay la. M pral pase wè grann mwen, paske m gen lontan m pa wè li. Epi tou, lè m fini, m prale achte yon pen m vrèman renmen. Apre sa, nou pral lakay nou. Epi lè nou rive, pa gen anyen k pral fèt non. Ou tande wi. Anben rete branche. E ti vlog sa senpleman m te pote pou nou. Si gen plis, m ap montre nou plis toujou. Pou m veye w? Gason lèd. Jan n ap gade an la bebe m yo. Sa se rad m te mete sou mwen an. Sa se youn nan rad yo m te mete pou m ka te fè foto a. Sa e youn ladan yo. Apre sa, nou pral gade la, m pral nan bagay pen an. M pral achte pen an. M te jis vle montre nou outfit lan. That's it. Sa e jan bebe look. Pase nou te mete menm bagay pou nou te ka fè yon foto. Jan n ap gade a la nou ka wè mwen still nan machin nan toujou. E l on ti jan fè nwa. Sa vle di li 7 è la. 7 è apremidi. 7 è apremidi li ye cheri? Yeah. E ok. 7 è di maten. 7 è di maten. Yeah. Li fè 7 è di swa. 7 è pa nan apremidi cheri. Li 7 è di swa. Wi. Ou wè gwosè tèt li. E tèt li ki twò gwo wi. Wi. Yeah, li fè 7 è di swa cheri m yo. Nou te 7 è apremidi. 7 è apremidi? Wi. Bebe, ou fè m confuse. Ok, m pa okipe w. Ok, li fè 7 è apremidi cheri m yo. Ou fè m fè menm bagay la ankò. Li fè 7 è di swa bebe m yo. Kounya la, nou pa gentan fè anyen apre al fè foto a. Nou pale nan machin nan, nou bay blag epi tou. Nou te al achte ayisyen, m te al achte pen ayisyen, m te al achte tablèt, tout bagay sa yo. M te al achte plizyè lòt bagay. Epi tou, m pa fè anyen serye nan vlog la. Men m panse m gen yon lòt videyo pou m fè ansanm avèk yon moun. Yon moun. M pa bezwen di kiyès. M panse lè sa, videyo sa, m panse l ap plis enteresan e m panse tou w ap bezwen konnen kiyès moun nan ye. Moun w ap gen pou w poze kesyon sa. M konnen w ap poze kesyon sa menm. Epi tou, si w still gen yon kesyon, ou ka still kite l nan seksyon kòmantè a. Epi n ap rewè nan yon lòt videyo. Ou pa gen yon w t ap di? Non. Ti gason lèd sa. Kòm nou pa t konnen m te la, m ale. Bebe m yo, n ap rewè nan yon lòt videyo. Bye.